Prete m ti atansyon silvouplè. Ou wè aprè w fin gade videyo sa, w ap sispann di w dekouraje, w ap sispann di w bay vag a pwogram sa, w ap sispann di w ap tann pou granmesi. Paske w pral konprann tout sekrè nan pwogram sa e kòman pwogram sa fonksyone. M t ap chache lontan pou nou pou m te pote yon videyo konsa pou nou paske m te santi nan moman la nou kòmanse ap bay tèt nou pwoblèm, sitou nou menm k ap tann anpil yo. Gade videyo sa ak anpil atansyon. Mwen renmen lefè ke n ap pataje e n ap envite zanmi nou abone an. Jan m di nou, se pa de moun k ap ekri m an prive. Se pa de moun ki pèdi espwa, se pa de moun ki gon pwoblèm. Ok, nou pral pataje yon pakèt enfòmasyon enpòtan nan videyo sa. M swete ke w tande videyo sa avèk anpil atansyon. E deja kite yon like nan moman sa la menm, ou fè l. Si w poko abone fè sa, aktive ti klòch lan, epi gentan pataje l rapid vit avèk yon zanmi w pou l kapab vin gade, pataje l a yon fanmi w tou paske l ap vrèman kontan. M konnen w ap bay tèt ou anpil pwoblèm paske w ap tann lontan, ou gen mwa, ou gen 2 mwa, e ou pral gen menm 90 jou a. Alò, ti mesaj sa ki parèt nan ekran an, ou kapab poz videyo a si w li anglè pou li l, men mwen menm m pral tradui l pou ou an reyalite, m pral di w kisa mesaj sa ye. E se li pou w byen konprann nan. Mesaj esansyèl ki anndan ti tèks sa w ap gade nan ekran an, men kisa l di. Li di ke an jeneral, oudimwens an règle jeneral, se 90 jou dosye w ta sipoze pran nan USCIS pou yo trete dosye w lan. Men sa ka rive dosye w lan pran plis ke sa an, e kòm ka di w sa, tou depan de kantite kes ke yo resevwa, tou depan de kantite kes ke y ap trete. Donk men sa ke m vle fè w konprann. Menm si w gen 85, menm si w gentan nan 80 jou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Jan m te di l avan, m potko pote enfòmasyon an twò klè pou nou, m te jis di nou l konsa, men la mwen montre nou enfòmasyon an klè. Menm si w ta wè 90 jou a rive, ou pa bezwen pèdi espwa, gen moun se menm aprè 90 jou ke yo pral apwouve. Pa bliye kounye a vin gen plis aplikasyon k ap fèt, ou konprann sa m di w lan, e fòk dosye yo trete. E men kesyon an li reponn la, yo di ke, m ap repete l pou ou ankò, an règle jeneral, dosye a ta sipoze pran 90 jou. Men, li pral depann de kantite kes, oudimwens kantite dosye ke y ap trete, e sa ka fè ke dosye pa w la li pran ti tan pou li menm li trete, men se pa paske ou p ap jwenn yon repons. Donk sa ka rive, jan m di w la, se menm 90 jou, aprè 90 jou ou pral apwouve. Ou pa konn plan w lan. Ou pa depann de tèt ou. Jan m di l la, ou pa on aza. Dèfwa ou pa w la pran tan pou rive. Bon nouvèl ou a pran tan pou rive, men se paske kè kontan w lan li pral dire pi lontan. Pa presipite, pa pete kouri. Ou konprann? Ou ka wè lòt moun sa li menm, li te gentan kouri, li gon bekàn. Men ou menm menm fòk ou gen pasyans. Aprè 3 zan, se on machin ou pral gen. Se jis pou m di w ke on moun gen dwa apwouve sou 2 jou. Men ou menm menm pa w la se 90 jou l ye. Pa w la se 89 jou l ye. Menm jan ke m pral pataje yon pakèt lòt enfòmasyon la ankò k ap choke w. Dezyèm enfòmasyon enpòtan ke m vle nou konnen ankò ki fè m di nou pasyante, ki fè m di nou pa bay vag la, se paske yo mete anpil aksan sou pwogram lan. Poukisa k fè m di yo mete anpil aksan? Fòk nou konnen ke se pa sèl pwogram sa, se pa sèl dosye sa yo, tip de dosye sa ki se fòm I-134 la y ap trete nan USCIS. Men pa kont, se li yo priyorize. Si w kwè m manti, gade pou w wè, lè w ouvri aplikasyon Lawfully an, lè w ouvri oudimwens case tracker an, yo prezante w plizyè pwogram, oudimwens plizyè tip de dosye ke w ka antre. Se sa k fè w ap tcheke pou di, ok, men tèl dosye, se I-134, se sesi, se sela. Ok? Donk, sètadi ke gen plizyè tip de dosye. Men se dosye sa, oudimwens se pwogram sa yo priyorize. Donk, sètadi ke yo kapab gen yon kantite de dosye nan men yo ke y ap trete. Men se sa k fè fòk ou menm ou gen pasyans paske yo met anpil aksan sou pwogram sa, yo pran pwogram sa anpil an konsiderasyon. E yo p ap kite bagay yo tonbe konsa, pa panse se yon gagòt ke l ye, pa di ok bagay sa se yon bòlèt, non. Bagay sa yo met anpil aksan sou li e nou ka wè y ap pran dè mezi chak jou. Gen de bagay ki te konn ap fèt rapidman alavole, n ap wè kounye a yo mete plis estrikti. Donk se paske tou senpleman yo pran pwogram sa an konsiderasyon. Pa okipe moun k ap di w se yon pwogram konsa konsa. E rete tèt frèt paske pwogram sa a se pa yon pwogram nenpòt jan ke l ye. Ok? Epi dènye enfòmasyon an, gen yon zanmi talè a k sot fè m sezi Alò, fè m sezi a, se pa paske sa pa ta ka rive non, men se pou jan premye enfòmasyon nou te gen nan tèt nou an se yon 90 jou, 90 jou, 90 jou, epi gen yon moun li yo apwouve sou 89 jou. Men sa m ap di w la, lè m di w pa dekouraje, lè m di w pa bay tèt ou pwoblèm, lè m ap chache bon enfòmasyon pou m pote pou ou, ou lè w ap kraze kò w, ou lè w ap fè sesi, gen moun ki panse se nan betiz m ap pase yo, se nan rizib. Non! 89 jou! 90 jou a prèske rive. Alò, jan m di nou an, tande videyo sa avèk anpil atansyon paske mwen eksplike nou fenomèn 90 jou a, men kòman li ye, ou konprann, li kapab toujou pase aprè 90 jou, 90 jou a se jis an jeneral. E jan m di w la, gen de moun se sou 80 jou, gen de moun se sou 75 jou, gen de moun se sou 90 jou a menm ka rive pandan w pral nan 91 lan minwi, bim, yo apwouve w. Ou dimwens li ka 92 tou. Èske w konprann sa m vle di w lan? Donk, chak moun gen tan pa yo, chak moun gen lè pa yo. E m ap di w sa, imedyatman lè pa w la sone, yo pa ka pa konfime w, paske se lè pa w la k rive. Imedyatman lè pa w la rive, w ap apwouve, zanmi m. Se lè pa w la tou senpleman ki poko rive. Depi lè pa w la sone, beng! W ap apwouve. Ok? Rete konfyan, rete pozitif, pa dekouraje.